Yon lekòl pwofesyonèl anndan Fontamara 31. Ann tande temwayaj kèlke etidyan. Pwofesè a li vrèman ede nou, paske avèk rapidite, kòmsi li konnen nou gen plizyè resèt n ap fè, e li ede nou, li ede nou, li ban nou boustè anpil. Se lye travay wi. Lanse, m twouve ke sa te trè byen pase. E vi ke sa te parèt un peu stressant, se premye fwa ke n ap fè tout resèt sa yo pou n prezante, n ap bat pou yo byen sòti, pou n ka fè pwen. Donk, m panse ke tout moun fè efò e manm jiri, pwofesè nou, y ap satisfè. Molière Fetchi. Anfèt, pwofesè lan, se li menm ki motivasyon nou, sous de motivasyon nou, paske li vrèman, vrèman, li travay byen, li travay byen e l pasyant. Li pran le tan e le swen pou l fè tout bagay avè nou, pou nou ka poze l de kesyon, li p ap janm gen pwoblèm pou l reponn nou, e l ap reponn avèk tout sajès. Donk ke l kontinye konsa, ke Bondye va ba l plis sante. M ap ankouraje yo. Anfèt, pèsòn pa janm fin aprann. Donk, plis, anplis de konesans w ap genyen, donk, m panse w ap chita. Pa janm gen moun ki fin aprann. Donk, tant w ap aprann, donk se tant w ap ouvri yon pòt. Ki swa Fontamara oubyen ki nan alantou vwazinaj yo ki ta renmen aprann yon bagay, n ap envite ou pase nan LAMTEC ki sitiye a Fontamara 31 A, nan legliz Teyofil an Kris Dayiti, kote ke w ap jwenn koup kouti, dekorasyon evènmansyèl, kwizin patisri, bwodri kwochè, karelaj, elektrisite e plonbri. Donk deja m swete nou byenveni, n ap tann tout moun ki ta renmen patisipe avèk nou nan nouvèl sesyon ke n ap genyen trè byento.